Chak fwa nèg yo manipile dola a de janvye, de avril a jen 2020, nèg yo devalye dola e goud lan de 28 pousan pou yo fè kòb. An menm tan, monte enflasyon pou destabilize sosyete a a 26 pousan. Kòb dyaspora a ke nèg yo vòlè. Nèg yo te dwe fè 3 santim sou chak goud ke yo chanje, sou chak dola ke yo chanje an goud. Oke? Nèg yo fè ant 6 e 8 goud sou chak dola dyaspora a. Kòman nou pral bati yon sosyete pou yon ti gwoup moun ap piye sosyete a? Donk lè yo touye prezidan an, se pou rezon sa a yo, e refòm yo pa t fasil. Donk tout enstabilite politik ke w wè pandan katran edmi an, se nèg yo. Nèg sektè prive, boujwa vòlè peyi Dayiti. Se yo k distribye zam nan katye popilè. Se yo atravè pò prive ki gen, ki fè zam antre al distribye nan katye popilè. Donk nèg yo te vle montre ke Jovenel pa ka dirije avèk vyolans dè gang.